Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen. Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen. Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral. Pou m byen di nou, Fednaelle, m konn Fednaelle trè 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 lontan, m konn Fednaelle lontan lontan sa, m kwè alepòk, m kwè alepòk m t ap fè setyèm lè m rekonèt Fednaelle, m te konn wè Fednaelle, Fednaelle pa t yon zanmi pou mwen. Fednaelle te zanmi yon ti dam ki rele Barbara Kiskise ki te marenn pitit yon frè m. Ok, ban m ranje sa. Paske pati sa fòk mwen byen, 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 byen. Sa k pase bay sa la? Talè wi. M pa vle telefòn nan tonbe. Kisa? Ok. M te konn Fednaelle lè m t ap fè setyèm, m te konn wè Fednaelle. Donk, mwen pa t yon zanmi pou li. Li te zanmi yon demwazèl ki te marenn pitit yon frè m, lè sa m t ap fè setyèm. M vin byen ansanm avèk Fednaelle lè m pral rantre nan pwodiksyon MK Agency. Ok? Donk, mwen ansanm avèk Fednaelle, nou se 2 moun ki trè edike, m ka di nou sa, ou p ap sou YouTube la vin pale mal de Milova, ni Milova vin moute sou YouTube la vin pale mal. Sa pa gen filtè non cheri doudou. Wa wè m pa fè live avèk filtè. Ok? Donk nou trè edike, tout moun ki byen, tout moun ki zanmi konn nan diskisyon. Ok? Pa gen moun, pa gen moun ki byen ki pa konn nan diskisyon. Li enposib. Menm 2 moun ki renmen, dèfwa sa dous, dèfwa sa amè tou. Ok? Donk, nou konnen ke Ricardo Nelson, se ex papa pitit Fednaelle, tout sa, tout sa k t ap pase yo, m pa t janm te konn di ni byen ni mal ladan yo. Donk, m te konn toujou pale ansanm avèk Fednaelle, ba l konsèy pa m. Ba l konsèy pa m, apa. Men m pa t janm te konn rantre nan bagay sa, nan zen k ap fèt sou YouTube, site, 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 site. Non, m pa t janm te konn rantre nan bagay sa yo. Lè m te vin chwazi rantre ladan, m te vin rantre ladan pou Fednaelle. E m te rantre ladan tou pou Nissa. Sa k fè sa? Gèlè se, sa k fè m ka yon ti jan parèt flou, gèlè se Victor, talè wi. Victor! Non, vin jere sa pou mwen. Sa k fè mwen te rantre nan diskisyon, dènye diskisyon ki te genyen an, ok, se pou Nissa. Se yon ti pitit ke mwen renmen anpil, mwen apresye l anpil, mwen pa konn sa k fè sa sanm vrèman, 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 vrèman ale ansanm avè l. Nou ka wè nan chak feyton depi m bezwen yon timoun se li menm mwen vize. M te ka jwenn lòt timoun wi. Ok, se li menm mwen vize. Mwen renmen timoun anpil, mwen renmen timoun anpil. Men, ti pitit sa m vrèman renmen li, se yon timoun ki vrèman dou, kòmsi ki pa, kòmsi ki toujou pwòp, ki toujou santi bon, kòmsi ki pa, kòmsi ki pa degoutan ditou. Kòmsi si w ap fè yon tounaj la, si se pou Nissa, ou ka kraze tout kay la. Depi l fin manje vant li plen, li pa ba w regle anyen pou li. Ok? Donk, Ricardo Nelson te fè yon premye live, li te pale de Fedna, m te gade live lan, donk, m pa t di ni moute ni desann. Ok? M pa t di ni moute, m pa t di ni desann, donk sa pa t gade m. E m kwè, m konn pale ansanm avèk Ricardo, se m se youn nan moun, nan ra moun nou pa, ki pale avè l souvan, ki bagay. Ou gen dwa wè nou kwaze yon kote la, m se, oh bagay nou pa janm pale m avèk ou. Epi nou ekri salut ou anfòm, ou anfòm, apre sa, nou pa janm tande ankò. Epi yon lòt lè n kwaze ankò, nou di, oh, ou anfòm, bagay, n ap ekri. Epi nou repale yon semèn, apre sa, n pa janm tande ankò. Se konsa mwen ansanm avèk Ricardo te ye e toujou ye. Nou pa yon moun ki close tout tan, se baz klan. Non, nou pa konsa. Pandan m ap flannen sou Facebook lan, m te wè Fedna fè yon post ki pa t fè m byen ditou. Antanke yon jèn fi ki byen ansanm avèk Fedna, donk, m twouve li nesesè si w byen ansanm avèk yon moun, si moun nan fè yon bagay ki pa bon, pou w di moun nan sa l fè a pa bon. Fòk nou konsa, fòk nou gen kran. Si w byen ansanm avèk moun nan, moun nan nan diskisyon, ou wè mwen menm si manman m fè yon bagay ki pa bon, m konn di manman m, manman m konn nan diskisyon avèk yon moun, m di manman ou antò wi. Li fache, li panse ke pandan se tan m se pitit li, m pral pran pou li paske li, m konnen l gen tò, m pral di ok vwazinaj la gen tò paske se manman m. Non. M di manman ou gen tò. Se menm jan lè nou byen ansanm avèk yon moun, kèlkeswa nan pozisyon moun nan ye a, sa li fè ki pa bon an, kanpe nan figi moun nan di ou fè tèl bagay li pa bon. Kit moun nan kontan, kit moun nan fache, sa se nan li. Fednaelle te fè yon post li tap pale de vi prive l, bagay sesi. Se yon fanatik ki screenshot lan voye ban mwen. Lè sa m tèlman enève, paske ou konn sa k fè m voye voice yo ba li? Se paske li konn pale m de sa. Milova ou wè, Milova sesi, Milova èske w tande? Èske w sesi? Èske lè konsa m ap di kalme w, kalme w, eksplike m sa k pase. M ap di a bay sa vag, li pa bagay. Lè ke mwen wè post sa, m voye l ba li. M di sa sa ye la? M di w twouve l nesesè pou w ap fè sa, pandansetan moun nan gen 2 timoun ansanm avè w, blablabla, blablabla, m pale, m pale. Li fache. Pandansetan l fache, m di non sa w fè a pa bon. Post sa pa bon, li pa gen plas, li papa pitit ou, kèlkeswa sa n ta gen, li rete papa pitit ou. Nèt, pa gen anyen k ap chanje. Li rete papa pitit ou, kit devan Bondye, kit nan nenpòt sikonstans lan, se papa pitit ou, se papa pitit ou nèt. M di m pa dakò ansanm avèk sa w fè a. Ok? Donk, m voye voice yo ba li. M voye voice yo ba li, m trè vekse tou sa, apre sa, nou fache. Epi, apre sa, li, apre de twa jou, li ekri m, li di, sa m fè pou ou lè w fache avè m nan? M te vin voye yon lòt voice ba li. M di non, si tèl bagay, tèl bagay w ap jere an bòz, gon fason pou jere l, m pa konn si se bòz, m pa konn si se dis, m pa konn si se dat. Ok? M pale ansanm avè l trè byen. Pandan m ap flannen sou Facebook la ankò apre yon premye live Ricardo Nelson te fè, epi m vin wè li gen yon lòt post, li di konsa li twouve li nesesè pou l refè yon lòt live ankò. Premye sa m fè, pou m byen di nou sa m ap fè a, m jis ap bay kèk, m ap bay, m wè li, m twouve li nesesè pou m bay fanatik mwen yo yon eksplikasyon. Mwen tèks Ricardo, m di salut, li reponn. M voye foto Nissa ba li. E se si moun ki lage voice yo, pou m byen di nou, mwen menm ansanm avèk Fednaelle nou twò edike pou panse ke ou ka mete nou dozado. Non. Mwen voye foto Nissa an premye bay Ricardo. M di gade l byen. E m voye foto Ritz ba li. M di gade 2 timoun ou genyen avèk yon fi. M di li pa bon sa w ap fè a. M di live lan pap bon. M sipliye l an gras, m di silvouplè pa fè live lan, m di m voye foto Nissa ba li, m met Nissa sou pwofil mwen, m di gade Nissa byen pou wè, m di Fedna rete manman pitit ou deja, m di sa yo pa gen, pa gen, pa gen plas yo. Li di m, m kòmanse pale, m kòmanse pale avè l, m konnen timoun yo se pwen sansib li, m pran timoun yo, m pale ansanm, m di w pap fè l pou Fedna non, fè l pou Nissa, paske y ap rete, y ap kite tras pou li lè l gran. Pou l wè yo. Kounye a li di m, Milova ou menm tou jan w ap pale avè m nan ou konn klase Fedna? M di wi, m konn klase Fedna. Nan voice m konn ap fè diskisyon avèk Fedna yo, m al nan pati mesaj yo, m seleksyone 2 voice. M jis seleksyone yo m voye ba li. M di ou tande jan m konn ap blame Fedna tou, m di se pa sèlman ou menm mwen mande pou mete pou mete fen nan sa. M di menm Fedna tou m konn ap blame l. Tou. Donk, m voye voice yo ba li pou l ka wè ke mwen menm tou m konn rale zòrèy Fedna. Se pa paske m ba l tò, ni m bay Fedna tò, ni m bay youn tò, m apiye youn, m apiye pou yon lòt, pou m voye, pou m, pou m, pou m ap, pou m ap, pou m ap apiye youn. Se bagay Fedna ka moute live li ka di, e Ricardo Nelson ka di l tou, m pa janm antre nan bagay sa. M fè l paske yo gen timoun e se si m renmen Nisa, li se yon move tras l ap ye pou li. Ok? Donk, Ricardo Nelson se yon moun ki trè edike e m di l nan live lan, Ricardo pa t ap janm pran voice mwen voye ba li ke m pa t ap pale mal de Fedna pou l voye ba yon moun. Non. E lè m fin fè sa gen yon bagay nou pa konprann tou. Lè m fin fè sa, lè m fin voye voice yo ba Ricardo Nelson, mwen di Fedna sa. M di Fedna, Ricardo di, Ricardo di konsa, pa gen pwoblèm tou sa, m pap fè live lan pou ou Milova paske w pale ansanm avè m. E Maestro Kerwill tou te pale avèk Ricardo. Ok Ricardo di ok m pap fè live lan. Lè l fin pale ansanm avè m m ekri Fedna. M di Fedna, m pale ansanm avèk Ricardo, men sa l di m, men sa m di l. E sesi, m voye 2 voice mwen ba l, ba, m te voye ba ou, ba li pou m moutre l ke m konn klase w tou se pa sèl li menm mwen mande pou l mete fen avèk bagay sa. Fedna di m, ok Milova. M di m pa ta renmen pou w chita pou w ap pale de bagay sa ankò. Li di m ok pa gen pwoblèm. Salut. Li di m ok pa gen pwoblèm. Ok. Fedna te konnen m te voye voice lan bay Ricardo Nelson. Moun ki kwè yo ki pibliye voice lan, m ap di w byen. Mwen Milova, m pap janm nan zen avèk Fedna. Ou konn poukisa? Fedna konnen tout sa m ka di dèyè l, m ka kanpe nan figi l mwen di l li. E Fedna se yon moun ki edike, ki al lekòl. Mwen menm, pou edikasyon pa m, m pa t ap janm, kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk yon moun. Kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk yon moun, Kèlkeswa pwoblèm nou ta genyen, depi w sou rezo sosyo, ou se yon figi piblik, m p ap janm oze pran yon voice ou oswa menm yon screenshot ou konn pale avè m pou m pibliye l pou m fè w parèt mal. Non. Sa k pi mal la, moun nan fin pibliye voice lan, mwen ansanm avèk Fedna menm jou a nou konsa. M al pran pitit Fedna menm jou a, m fè l jwe ma seule et unique fille m pote l ale. Lè moun ap rele Fedna pasi pala, Milova trèt ou li di non. Milova te di m sa e m te di l sa tou. E m te voye 2 voice yo ba li, m di m sot pale a Ricardo men sa m di l, men sa l di m. Donk ou menm li nesesè tou pou pa site non Ricardo bagay pou pa pede ap mete vi prive w sou rezo sosyo. Li di m ok Milova. M panse ke si moun nan te al lekòl li te edike li pa t ap rive nan nivo sa. Donk petèt nou ka konprann sa. M pa gen pwoblèm ansanm avèk tout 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 sa fèt la e tout sa moun yo te di tou yo pa deranje m. Moun k ap di Milova tèt Fedna, Milova se kouto de bò tou sa. Milova nou wè la a, jan n ap gade l la, jan nou wè m nan se konsa m ye, m pa gen de bò. On moun ou fè on bagay ou pa rive sou mwen m di w yow, fon kanpe, ou pa rive sou mwen nou p ap ka kontinye zanmi. Ok? Nou p ap ka kontinye. Nou p ap ka kontinye. Nou pap ka kontinye zanmitay la. Ok. Donk pou m byen di nou fanatik Fedna yo e fanatik pa m yo, nou sispann. Sispann afè w ap joure m pou Fedna. Ou konn sa k lèd la? W ap joure m pou Fedna, pandansetan m kay Fedna m ap manje. Fedna lakay mwen li vin fè tounaj. Pitit Fedna lakay mwen, Fedna pa la, li pa gen moun la, pyès moun. Ou panse Fedna tap kite pitit li vin lakay mwen, si li te konnen m se yon move moun pandansetan li pa la, li pa gen pyès moun avè l la? Non, li pa tap fè l. Dayè Fedna se yon granmoun, Fedna pa yon ti bebe, li pa yon timoun piti. Li konn lè moun fè l byen, li konn lè moun fè l mal. Ok Se menm nou menm ankò kap detwi nou. Nap di nap fè zen, nap dis nap dat non. Mwen menm nou konnen m pa konn nan zen sou rezo sosyo. Ok Donk sispann kreye des zigzani antre nou. Ou konprann? Li sa li bèl. M te lakay Fedna gon moun ki voye voice ba li. Fedna di l non voice lan Milova voye a tout sa m konnen se moun yo kap fè zen pa okipe yo. Just lè sa m chita sou kabann Fedna m vin dèyè Nisa Nisa ap dòmi epi moun YouTube menm ap joure m pou Fedna. Èske n konprann pati sa m di nou an? Wap joure m pou Fedna epi m chita lakay Fedna m vin dèyè pitit li pou m al choute feyton lakay mwen. Nou imajine nou? Donk lè nou tande yon bagay eseye analize e poze kesyon avan ke nou nou fè nou kreye des zigzani antre nou. Donk sa map mande, map mande pou Fednaelle, Christie mete. Christie te fè yon bagay m poste sou story m pwouve l ke sa l te fè a pa t bon. Apre sa m pa t Christie. M pa t poste Christie. Nou pa gen anyen, m nan kontak Christie, Christie text mwen, m text Christie. Nou pa gen anyen. Donk nou se moun ki edike, ki al lekòl. Christie, depi sou langaj li, fason l, nou wè se yon moun ki al lekòl, ki trè edike. Fednaelle se yon moun ki al lekòl ki trè edike. E nou tout nan staff MK Agency a, nou fini lekòl, nou trè edike. Donk, gen yon kote nou rive nou gen yon moman foli k moute nou, nou kite fanatik, m te di sa nan voice lan tou. M te di Fedna ke yo kite fanatik ap mete nou nan zigzani. Fòk nou mete tèt nou sou 2. Mwen m konn rete lakay mwen, mesaj moute sou telefòn mwen, oh entèl sot poste yon bagay. Moun nan pa tag non m ladan. M pa oblije kouri al fè yon post tou pou m ap tire pwen. Èske l tag mwen ladan? Non li pa tag mwen ladan. M toujou di si yon moun gen yon bagay pou l di m, l ap di m li sou WhatsApp mwen. Milova m bezwen w tou sa. Sa ka rive yon moun nan diskisyon avèk Fedna l pa zanmi Fedna mwen m apresye moun nan m renmen wè moun nan wi. M pa oblije ènmi avèl paske Fedna pa byen avèl non. Kiyès ki di sa? Gon lwa k di sa? Manman m gen dwa ènmi avèk yon moun sa depan de sa moun nan fè l la pa gen anyen k di pou m ènmi avèk moun nan tou. Ok? Donk m twouve li vrèman nesesè. Wè mwen menm kote w wè m ye la m pa gen m pa gen kont avèk pyès moun. Dayè m se yon pwofesyonèl. On moun gon pwojè w rele m depi wap peye m wap kale m lajan m map jwe avè w m pa gen zen a pyès m pa nan zen m pa ènmi a pyès moun sou youtube la map redi l pou nou ouvri zòrèy nou trè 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 gran byen laj pou nou tande sa map di a Milova pa gen kont a pyès moun sou youtube la kèlkeswa moun li ye a ni x ni z ni y kit li se fi kit li se gason mwen pa nan divizyon mwen pa nan diskisyon avèk moun nenpòt moun li ye a m se yon jèn ki la Pou m, pou m, pou pou lòt jèn swiv mwen, pou m pote egzanp pou yo, m pa ka fè sa k pa sa epi mwen menm m ap konseye lòt jèn. Non, li pa bon. Christie s on moun ki tèktèk. Christie s on moun wè si w nan ti diskisyon avè l la l ka fè w fou. Fedna konn sa byen. Donk se menm nou menm fanatik yo ki pou met tèt nou ansanm pou nou antann medam yo, pa fè zen, pa joure Christie, pa joure entèl, pa joure Fedna pou len pou lòt. Non. Se fè yo mete tèt yo ansanm pito. Paske feyton yap fè a, yon feyton Fedna Christie, li bon. Lap fwape, yon feyton Fednaelle Milova lap fwape, donk lè gen divizyon, nap jwe ansanm avèk lòt moun, donk nap divize, nap bagay, feyton ap kraze, li pa bon pou nou. Se menm nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou fè nou avanse. Ok? Donk si se menm nou menm kap pede E pa nèt mwen k pa bon non donk m sou wifi se se nou menm ki pa gen bon entènèt ok se nou menm ki pou fè nou menm ankò mete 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 amoni mwen m pa gen inimitye a pyès moun sou youtube la m di nou sa deja pyès moun ni gason ni fi ni timoun ni granmoun m zanmi m gen dwa pa gen yon zanmitay avèk moun nan ou gen yon pwojè w rele m ou kale m lajan m ap peye w yon moun gen dwa panse l gen yon pwoblèm avè m mwen menm mwen pa gen pyès pwoblèm avèk kwakseswa. M di nou sa. Ki pwen m poko touche ankò? Pwen Widiana. Ok. Donk, m pral touche pwen Widiana, men avan tou m ap mande nou yon sèvis. M pale twòp. M ti jan bouke. Fò m ta fon poze. Tan sa a. Tan sa a, m pral, m pral, m pral touche pwen Widiana. Tan sa a m ap mande. Pou nou pase sou paj Instagram Unity School of Business. Mwen ta renmen pou Christie byen ansanm avèk Fednaelle wi m ta renmen pou Christie byen ansanm avèk Fednaelle ok ok kesyon pou nou tout moun kap poze kesyon kap di konsa ke Milova kisa w gen ansanm avèk Widiana tout sa dis dat donk pou moun. Eske si se ou menm ki te nan plas Fedna ou tap chwazi byen ansanm avèk Widiana? Wi m avèk avèk Christie wi m tap byen ansanm avèl. Sak fè m ta byen ansanm avèl? Paske nap viv nan yon mond la wap pale a moun nan jodi demen si Dye vle ou tande l mouri. Nou pa anyen se ti souf la nou genyen sèlman. Nou pa nan moman pou nap fè diskisyon. M tap pale avèl pou plizyè rezon. 1 pou nou te ka jere karyè atistik nou. 2. Paske nou ap viv nan yon mond ki tèt anba, paske nou nou tout la bezwen sipò lòt. 3 paske ou pa sipoze, nou pa sipoze nan nivo sa, m ta fèl pou MK Agency. Ok? Donk kontinye follow paj Instagram Unity School of Business lan. An m mande nou 7800, nou pa ka fè m 7800? Nou pa ka fè 7800. Ok. Donk, pati, pati Widiana, moun ki fenk moute yo, moun ki fenk moute yo, follow page Unity School of Business lan pou mwen silvouplè. Donk, pou mwen ansanm avèk Widiana, gen moun ki t ap poze kesyon, bon, fòk m respekte sa, paske m te mande pou moun yo poze m kesyon m ap reponn yo. Kèt. Bagay sa yo, m pa twouve l nesesè pou n ap opine ladan yo toujou. Ok? Mwen menm tou se sa m ap tann. Poukisa m pa byen ansanm avèk Widiana? Ok. Donk te gon ti bagay ki te pase, donk ki pa t fè m plezi, epi. Kèt. Bon nou pa kontinye follow li nap mande zen. Non cheri m te mande 8000. 7723 m wè 8000 lan twòp m di fè 7800. Se pa di m jwenn twòp. Humm. Wi 722 nou ka fèl 800 ok ok donk lè Widiana te fenk antre nan MK Agency epi Widiana nou te konn pale li te konn ap di ke Milova se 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 modèl li mwen ansanm avèk Fedna nou toule 2 se modèl li tousa epi li te mande pou m te mete l nan yon feyton epi li te mande pou m te ede l ansanm avèk chanèl YouTube li. Donk m te apresye Christoo anpil epi m te di Christoo ah li pap nesesè w sou fè yon chanèl YouTube epi Christoo te vin fè chanèl YouTube li a m te ede Christoo epi l di ah Milova pa janm ede m bagay m te mande w anvan epi m ede l epi m te kòmanse nan yon feyton se fòt ou manman epi yon lè n al lakay li pou yon challenge li te vin lakay mwen tousa blablabla epi vin gen yon diskisyon antre nou epi sa te fè m mal sa ou te di de mwen an li te fè m mal donk m te live epi sa te fè m mal m te kriye. Epi li menm ki te kite emosyon pote l ale tou sa li te moute live ok li te moute live li te di yon pakèt bagay dwòl de mwen ki pa fè m plezi ditou ke m ap dòmi sou ravèt ke m dis ke m dat yon pakèt trik yon pakèt yon pakèt zen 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 zen. Te di yon pakèt zen, te di yon pakèt bagay. A tèl pwen fanatik mwen yo te fache, fanatik mwen yo te joure, di dat. Ok, non m pa t manje ravèt la vre, se te yon, se te yon, se te yon prank m t ap fè, li te planifye m te konnen. Ok, donk li te moute live li te di yon pakèt bagay dwòl de mwen, donk bagay ke m p ap janm fè, kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk, m di l wi, kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk moun nan m p ap janm moute live. Pou m pale tenten de li, m pap janm pran voice moun nan pou m pibliye l ni mesaj moun nan konn tèks avè m. Jamè m pa m pa stil de moun konsa m pa tap janm fè l. Ok. Donk li te di yon pakèt bagay, m kwè gen anpil fanatik ki anba live lan tou ki te tande tout sa l te di de mwen, mal de mwen yo. Sa te vin rete la epi nou pat janm pale, epi l te vin kanpe nan pwojè se fòt ou manman. Pran san pou m ba nou zen an byen. Donk se, se, se du passé, m pa oblije. Le passé c'est le passé. Nou pa oblije ap fokis an pou n ap kreye, vin kreye dè zigzani. N ap mande antant, nou pa oblije tounen sou sa k ap fè nou mal. Èske w konprann? Ok? Donk, li te. Zen an san sans, m pran sanm donk m pa vle di de truc pou ki vin mete divizyon plis, donk paske se lapè nap mande ok. Ok donk li te live li te di yon pakèt bagay mal de mwen, li te ret nan limit li, m te ret nan limit mwen, donk lèm vin ap fè pewòl se fòt manman pati li te jwe yo paske li te vin kanpe nan feyton an, m te deside peye l. Epi li te deside debloke m epi konsa nou vin pale, donk li vin li mande m ekskiz Piblikman, li te mande m ekskiz, mwen menm tou m te reponn li, donk m te kontinye pale. Epi, nou pale, nou pale, epi m vin wè ke. Donk, nou pale, ok. Nou pale, nou byen, nou rebyen. Kòman n pa konprann nan? Timoun piti n ye, enben follow pou n konprann. Donk nou pa follow. Ok. M mande nou 7800. Nou ban m 7023. Mwen ba nou zen an nan fason ke nou jere m nan. Èske n pa konprann? Hein? Follow pou n konprann non mwen men. Follow pou n konprann. Ok. Donk. Ya, li fè m mal, m pa, just like, m pa anvi opine twòp. Ok? Non, nou pa gen menm nonb. Nou gen menm. E pa vre timoun. Ah, ah 7723 toujou. Oh, nou pa serye. Poukisa nou pa vle follow paj edikasyon timoun? Paw pa wè Dòbèl ankò? Kiyès ki Dòbèl la? M pa sonje kiyès. Ok, ann kontinye. Wi. Kounya, m pa konn m pa wè de ki Dòbèl w ap pale m paske m pa sonje m te konn yon Dòbèl. M pa konn moun sa. Wi. Kounya la donk nou te vin repale tout sa, l te vin fè m yon lòt bagay ki pa t fè m plezi donk epi m ka di li gen yon konpòtman dwòl, mwen menm tou m gen yon konpòtman dwòl, nou se 2 moun ki pa ka close tout sa. Men sinema pa mande sa timoun. Mwen menm m pa gen anyen a Widiana. Ki penyen m sa, m pa konn moun sa, m pa rekonèt moun sa. Sinema pa mande sa. Ok Moun 2 moun nou tag yo m pa konnen yo m pa rekonèt yo Sinema pa mande sa mwen m ansanm avèk Widiana espesyalman pou mwen m pa gen anyen a Widiana Tout sa k te pase yo yo fin pase Men moun yo di sa m ba yo la Nou serye? Kisa l te fè m? Non timoun banm di nou, m se MK Agency, Widiana se MK Agency. Donk nap mande antant, nou pa ka pase, m pral di, dayè m konn fanatik mwen yo byen. Al eksplike nou bagay sa la, se pa antant kap gen ankò, nou pral di ou sesi, ou trèt li la pase la li menm tou, lap santi l choke li pral pale. Donk nou pa oblije tounen sou, le passé c'est le passé. Donk nap avanse. Widiana Bourdeau m di sa live m pa gen yin avèw nou gen nou vini poun jwe gen pwojè nap jwe ok nou pa gen anyen donk donk mwen menm m fini avèk bagay zigzani sa paske m pa konn nan zen sou youtube m pa konn nan zen avèk kwakseswa ok donk li trè nesesè pou nou mete On ti pwen avèk bagay zen. Fan spesyalman fanatik mwen yo pa joure pou mwen silvouplè pou n pwouve ke nou renmen m tout bon ede m lè m met on bagay ki pa fè m byen nan tèt mwen tèks mwen pito lè m fè sousi m miwo miba tèks mwen pito lè m met on rad ki pa fè m byen di m sa pito nou mèt tag li pa joure nou pa di sa k sou li la di Milova rad sa ou mete jodi a l pa fè m byen tout sa nou wè ki pa bon nan mwen toujou Dim sa, pa joure pou mwen. E answit lè nou wè yon moun di yon vye kòmantè de mwen, pa pa okipe moun nan. Se pi gwo sèvis ou tap rann mwen. Paske banm di nou, nou menm.